Frè m, sè m, Ayisyen toupatou, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, tou depan de kote nou ye nan moman an. Kòman nou ye? Mwen konnen nou p ap viv, n ap respire, menm lè n vle fè sanblan ke n ap viv. Maten an, se avèk anpil tristès m ap fè ti pale sa avèk nou. Paske, lè m gade sou rezo sosyal yo, ayayay, fò w pa ta gen wont ditou, fò w pa ta gen levasyon ditou pou w pa ta tris, pou dlo pa ta sot nan je w. Sa ki di yo gen konesans, yo desann nan menm twou latrin nan avèk sila yo ki pa t janm gen chans pou chita sou ban inivèsite. Se deba k ap fèt toupatou, ki moun ki gen diplòm, ki moun ki pa gen diplòm, ki moun ki te bon elèv, ki moun ki pa t bon elèv, ki moun ki te etidye nan gwo inivèsite, ki moun ki pa t etidye nan gwo inivèsite, ki moun ki ekri liv, ki moun ki pa ka ekri liv. Men sa k te pi rèd lan, w ap viv nan yon peyi, ou tande gen 4 pouvwa, pouvwa lejislatif ki la pou fè lwa, olye yo fè lwa, se yo rele yo rele lwa danse nan tèt moun. Pouvwa egzekitif ki la pou fè egzekite tout desizyon ki genyen pou fè aplike, respekte, manman, yo tonbe nan kòripsyon, nan vòlò pi rèd. Pouvwa jidisyè ki la pou fè aplike jistis, yo vann jistis la pou lajan kontan. Yo vann nanm yo pou lajan kontan. Ou tande w gen jounalism ki se katriyèm pouvwa, ki se zye pèp la k ta la pou kritike, pou pwopoze. Jounalis yo pi mal, yo tonbe nan twou latrin nan pi mal. Avèk rezo sosyal yo, tout moun ki gen yon ti bout telefòn nan men yo, yo moute sou platfòm entelijan yo, yo se jounalis. Kòman, nan peyi sa a, valè efò moun fè pou yo etidye, pou yo gon tit, pou yo gon diplòm. Konsa nou pran yo, n ap pase yo anba pye nou, n ap chifonnen yo. Nou pa ka fè diferans ant jounalis ak landjèz, zenyèz. Anpil moun chita sou rezo sosyal yo, kreye bòz, kreye sansasyon. Ah, se grav. Se te nan legliz m te konn wè bagay sa lontan. Kote yon ekip nèg ki fè doktora, metriz, lisans, DSS, DEA, ki konn ap bat bravo, sote ponpe pou pastè analfabèt ki di yo pral nan syèl. Jodi a, sou rezo sosyal yo, menm moun ou ta panse k pi kiltive a, moun ki gen plis konesans lan k ap bat lestomak li an, yon jounalis avèk yon ti bout telefòn, oubyen yon fo jounalis ak yon ti bout telefòn, fè l bat bravo, rele anmwey. N ap detwi peyi a pi rèd. Ou mèt pale fransè, ou mèt pale anglè, pale espanyòl, pale chinwa, pale kreyòl. Jan m wè nou prale a la, n ap detwi Ayiti pi rèd. Ki kote sa ap rive? Ki kote sa ap rive? Ou kapab sitiye w Kanada, Etazini, Lafrans, Chili, Brezil, e konsa. Ban m di nou yon bagay. Èske se konsa nou vle Ayiti fini? Rete la, tire bif youn sou lòt. Rete la, fè zen tout lajounen. Ou konn sa k pi rèd lan? Lè w gen yon moun ann Ayiti, l di w met yon ti kat pou li. Lè w paret Ayiti, kisa l ap tande? Se tout zen k ap bouyi yo. Se tout nèg ki di yo jounalis k ap bouyi zen yo. Hum hum. M ap di nou byen, sa fè wont. Nou an 2025. Se kote pou n t ap panse pou yon lòt sistèm edikasyon ki chita sou lasyans, ki chita sou kilti, ki chita sou teknoloji. Men, nou prefere fè zen tout lajounen. Di betiz tout lajounen. Lontan, nan peyi nou, on timoun pa t ka menm di l pral nan kaka. Jodi a, se sa l ap tande sou tout rezo sosyal yo. Moun ki te kreye rezo sosyal yo, yo te kreye yo nan objektif pou yo fè lajan. Men yo pa t panse se konsa sa ta pral ye. Yo vin fè lajan yon lòt jan. Nou tèlman renmen fatra, nou tèlman renmen betiz. Betiz n ap di yo fè pil moun ap swiv, yo chwazi mentenan fè piblisite anba videyo betiz nou yo. Se grav wi. Bon, ban m kite 4 pouvwa yo. Lè n gade nan nivo kilti nou, atis nou yo, mèdam atis nou yo, yo plis vin vann devan yo ke yo vann peyi a. Lè m di vann peyi a, vann valè peyi a. Paske se kanpe sou sèn toutouni gonfle devan yo avèk fo bouboun, se sa k ap fè moun atire vin tande yo. Se grav. Petèt gen moun ki pè pale, gen moun ki pa vle pale. Hum! Gen mesye ki ap jwe sou sèn yo. Yo prefere pran mikwo a pou yo di betiz, pou yo rale jenès lan nan twou fatra, nan twou latrin nan, olye ke yo lanse yon mesaj atravè chante y ap chante yo, atravè mizik yo. Nan tan lontan l pa t konsa. Se te yon fyète pou moun te yon atis, se te yon fyète pou moun te tande yon atis. Jodi a, tout atis ap plenyen pou zoklo yo pran, pou zoklo y ap bay. Hum! Ki kote sa ap rive? Antouka, m pa pwofèt malè, paske m pa konn fè rèv, m pa gen sen, ni Dye, ni Jezi, ni Satan k pale avè m. M ap fè ti kout analiz pa m nan sosyete a. Sa nou wè a poko anyen. Nou genyen pou n wè bagay ki pi tris toujou. Paske nou renmen kote n ye a. Nou pa vle fè jefò pou n soti nan twou latrin ke nou ye a. M espere ke m pa deranje pèsonn moun. M ap toujou renmen nou tout, atis, pwofesè, jounalis, avoka, medsen, politichyen, m ap toujou renmen nou tout. Men m ap di nou byen, si n pa soti nan eta ke nou ye an, pita ap pi tris. Jenerasyon k ap vin dèyè a, l ap soufri pi rèd. Paske jodi a nou pa gen valè. Ke n te milyonè, ke n te pòv, nou pa gen valè, paske se tenten sèpman n ap grennen. Pa gen moun k ap reflechi. Tout moun nan twou a, pa gen moun ki pou rale lòt sòti. N a sonje m te pale nou? N a sonje m te pale nou? Si n pa vle pita pi tris, pran de twa may sou chenn nou. Se te Patriyòt Marcky ki t ap fè yon ti pale san l pa jwenn mo tèlman l tris devan sitiyasyon sosyete Ayiti a. Babay.